Bon, e sann pa antre nan detay yo, men l'info du jour, se l'arrestation de l'inspectrice générale de la police nationale d'Haïti, son nom se Marie Louise Gauthier. Donk, yo arete Marie Louise Gauthier au matin du dimanche 7 février 2021 à 2 heures du matin, yo ta sispèk li ki ap fè yon konplo avèk kèlke manm de lopozisyon kont pouvwa an plas la. Dénoncée par le responsable de Fantom 509, la commissaire Gauthier a été arrêtée pour complot contre la sûreté de l'État. Ebyen, daprè otorite yo, enspektris Marie Louise Gauthier, ebyen yo arete li avèk plizyè lòt moun, men se kòmsi se yon moun ki t ap prepare yon koudeta. Nou di koudeta antre parantèz paske depi peyi a pa gen lame aparaman, bon, kesyon koudeta a, li parèt yon ti jan enposib. Men, se ta petèt pou asasina, paske se konsa yo entèprete li. On y voit des gens arrêtés, yo mete yo o sòl, e Marie Louise Gauthier li menm avèk inifòm lapolis sou li, menote, se konsa karyè li pral fini. Men, la question que beaucoup de monde se pose, est-ce vrai? Est-ce un film? En Haïti, tout est possible. Selon otorite yo, se yon konplo ki prepare depi byen dè tan. On a fait croire que c'était en novembre 2020. Tout bagay sa yo te deja planifye. Men le prezidan de la repiblik li menm li pale de asasina. Men li di, Bondye nan syèl la avèk sa l pa wè yo pwoteje l. E li mande pou ke premye minis lan lage bagay la san filtè. Chèf polis la asime responsabilite li. Le palais national est prêt à communiquer certaines informations importantes au chef de la police pou kapab ba l tout verite yo sou dosye sila. Sèvis de ransèyneman Palè Nasyonal te sou men l. Li gentan okouran de tout konplo sa yo, koudeta ou asasina. Men de tout manyè, enspektris la li anba men lapolis pou kò l ye la, yo arete li avèk zam, epi avèk yon ventèn de moun ki t ap konplote pou al fè kisa? Daprè le chèf de leta, se pou te asasinen l. Bon! Hum! Men sa k peyi Dayiti, mwen m espere ke lajistis pral demele le vrè du fo dan sèt afè. Paske jiska prezan, se yon prezime. Ok! Men gon bagay pou konnen nan kestyon enfòmasyon ki ta sòti ki gen a wè ak Fantom 509. Avèk larestasyon de l'un des membres de Fantom 509, gen yon pakèt enfòmasyon ki vin divilge. M panse ke le type en question, il a collaboré. E lè w ap kolabore, pou w antre nan evidans des choses, il faut communiquer certaines informations importantes. E m panse ke odisyon sa a sanse pèmèt ke gen anpil, anpil enfòmasyon otorite yo genyen nan men yo pou kouwè l ye la, e sa k fè gon seri de moun ki pral gen pwoblèm nan jou yo. Nou pral vini avèk yon lòt emisyon sou kesyon sila. Men sa ki konsène enspektris jeneral Marie Louise Gauthier, ebyen yo arete l dimanch maten a 2 zè avèk yon ventèn de moun avèk li. Donk yo arete l poutèt li t ap fè konplo pou te kapab ranvèse rejim nan oubyen asasinen prezidan repiblik lan Jovenel Moïse. Jovenel Moïse ki li menm trè fyè paske yo rive mete men sou moun ki t ap planifye pou dechouke l oubyen asasinen l. Nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture, li pale. Li t ap pran direksyon Jakmèl. Men il a craché quelques mots. Li di premye minis lan lage bagay la san filtè. Aparaman, dans les prochaines heures, le chef de la police, le chef du Conseil supérieur de la police nationale, qui est donc le premier ministre Joseph Jouthe, ebyen yo pral pran lapawòl pou faire le point sur cette question. Men on écoute le président de la République à travers kèk mo pandan li te nan ayewopò a, li t ap pran direksyon Jakmèl pou al yaya kò l nan kanaval. Bon, m pral pran avyon la, m pral Jakmèl, m pral ouvè kanaval Jakmèl la, men m mande tout moun tout pèp ayisyen an, premyèman m felisite tout frè m ak sè m yo pou pou te fè ke reskonsab sekirite m nan palè a te pòte atent, se sa k te rèv pa moun ki te fè, pou te pòte atent a lavi mwen. Bondye anlè a gran, sa n pa wè yo, li avòte. M panse ke chèf CSPN nan la, DG polis lan, minis jistis, sekretè deta sekirite piblik, delege lwès, ya gen, yo pral pale avè nou talè pou eksplike nou tout bagay an detay. PM, m konnen bagay la san filtè. Mete l nèt pou tout moun konnen sa k pase a an detay. E fòk DG pou polis lan, li enpòtan pou palè ta ba ou tout enfòmasyon, tout sa, anfèt, depi mwa novanm pou rive jodi an, tout montaj la, tout kouman l te fèt, pou ta rive jiska yè swa, kote sekirite Palè Nasyonal mete anba kòd pli don ventèn de moun anndan peyi a. Yon ventèn dendividi ki gon sèl rèv ke yo genyen, se al dirije peyi a pèp la san yo. Ti bagay la fò n pa bliye jan m te di l la, se pou ou li ye, si yon nèg bezwen ti bagay sa, se kote w pou yo vini. Mèsi anpil. N ap tann nan moman k ap vini la yo pou n kapab konnen tou sa ki genyen nan dosye sila paske jan m te di w li, dans les prochaines heures kapab genyen yon gwo konferans pa bò kote Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la ki gen ladan ni Premye Minis, Minis Jistis, Minis Enteryè epi Chèf de la Polis. Donk n ap tann epi pou konnen tout detay yo e m panse ke si se vrè gen pakèt bagay ki pral devwale dan la repiblik e gen nèg aparaman ki pral nan kouri si se pa pèsekisyon politik. Merci beaucoup la famille. Kòm toujou un maximum de commentaires, un maximum de partage, mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila kontinye abone epi pa bliye bay ti pouce bleu a pour nous dire que vous appréciez le travail epi aprè qu'est-ce qu'on dit la famille à la prochaine.